djable, djable. Telefòn mwen sonnen m pa ka pran l. Manman pitit mwen k ap mete m cho. Fò mwa lekòl sou tèt mwen pou m peye, yeah. Li rele mwen sou yon lòt nimewo. Tonbe joure m mande m ki desizyon m. Pitit mwen an èske m pa p okipe l? Piti koulye mwen toujou bay, oh, men cheri fò w ka konprann mwen. Lamizè a fè m pase tray. Pafwa m konn vle tiye tèt mwen. Devan Bondye m s on bon papa, pa kondane, fè tout sa m kapab. Se lavi. Kòman w ye pitit? Mwen byen, e ou menm? M la wi sè m. Ah, kòman tout bagay yo ye menm? Tout bagay anfòm pitit. Gon pwogram aswè a ou pa prale? Pwogram? M pa konnen non, fò m ta panse, ou konnen nonm Jan, si l ta pase la l ta pote yon ti kòb. Petèt m te ka ale vre. Ou renmen nèg sa toujou pitit? Ah, ou konnen nou gen pitit la ansanm. Koz de pitit la, l ap bay lajan, m pran lajan m fè sa m vle. Antan de sa, ou pa gen anyen pou bwè pitit? Bon, m pap tèlman rete non, paske ou konnen m pral travay talè, but si w ban m yon ti bagay pou m bwè, l ap byen bon. Ban m rele Kasi. Kasi! Kasi! Yes, mommy! Vin m pale w! Tann dat mwen lè w pran tout tan sa pou vin la a. Vye papa w la pa menm itil ou anyen, li pa fè anyen pou ou, lè m rele w, fò w fè kòlè. Silvouplè, al pran ti ji mwen, tanpri. Fè vit, fè vit, gade l, apa l ret kanpe la. Bon m di w yon bagay, e pa konsa pou w ap pale a timoun nan non, si w gen pwoblèm a papa l, ou gen pwoblèm a papa l, but e pa timoun nan dò. Apre sa, lè m rele w pou w fè yon bagay pou mwen, fè l pi vit. Ou pran twòp tan. Ou pa konnen mwen sèl ki manman, mwen ki papa anndan an. Ale, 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 ale. Sonje m di w gon jan pou w pale a timoun nan, ou pa dwe pale avè l konsa, lè w ap leve yon timoun san papa, gon jan pou w pale avè l. Ebyen, kot papa l ye? E ou k pou di m cheri, m te pale w pou nèg sa. M ap fè lavi misye pase mal. Sa w wè, n ap ba l, n ap fout misye yon child support nan dèyè l or nou pral Ayiti? Pitit, n ap ba l yon child support pase tout sa l gen, tout pral pou mwen. Ban m di w, m pa kwè sa ap fè anyen pou vakabon sa non. Se gate m bezwen gate lavi l wi. M pa di w tout kote w ye m avè w, tikè a pa chè, n ap travay, nou ka achte tikè n al Ayiti. Or nou fè vakabon kenbe grenn li nan men. Jan nou renmen al nan pwogram pou nou depanse lajan, child support la, nou pral fè cheve nou fè zong al nan mall la shopping, child support la ka pi bon. Lendi la pi bonè. Kon jou pitit vini, nou prale. Enben n ap swiv pou nou wè. Devan Bondye m s on bon papa, pa kondane, fè tout sa m kapab. Se lavi a ki pa fasil, m gen volonte pou m okipe pitit mwen. Se lavi a ki pa fasil. 4 an depi m fini etid mwen. M ta vle aprann men m pa gen mwayen. Paran mwen mouri yo pa t kite byen pou mwen. Pafwa lè mwen pase wè w lakay ou, te kwè m pa gen milyon men m toujou ba ou. Sa w bezwen? Yo, ban m di w yon bagay. Ou pa gen bagay konsa pou di m, ok? M vin la, m vin wè pitit mwen. Ki pitit? Pa bliye, se ou ki te fè erè, ou pa t janm di m ou te ansent. Ou genlè te tonbe sou tèt lè w ap vin la. Sa w bezwen pale vit, w ap gaspiye tan m. Yeah, se w lajan w bezwen, m ap ba w kòb, ou konprann? Ay, m konnen nou menm e konsa nou ye, yon sèl bagay pa di m pa m pa okipe. M bezwen, ey. Sa w t ap bay lè w pran tout tan an? So, kounye a, ou fin pran lajan m nan men m la, m ka wè pitit la? Ki pitit sa? Pitit mwen an. Li pa la. Apa w fou, demaske w. Mesye. Ban m tou m bezwen wè pitit mwen w ap pale bagay. Ah! Mache! Kèt mesye, gade yon kaka mesye. Mwen m ap bay lajan pou yon pitit, m pa janm ka wè pitit mwen. Piti koulye mwen toujou bay Oh, men cheri fò w ka konprann mwen. Bon, jodi a m vin la sou dosye Jean avèk Kim. Se pa vre? Ou di m ou gen yon timoun, misye pa vle okipe l, e kounye a timoun nan gen 12 an. Wi. E ou menm vakabon, poukisa ou pa t okipe timoun nan? Jij, pa yon so avè m. M okipe pitit mwen. Mèt la, poze w. Chè, m okipe pitit mwen, oke? Yon sèl bagay m ap di w, e imajine w chak mwa, m fè 1000 dola. M bay manmzèl 400 dola pou. Jij la, ban m di w bagay, tout se manti misye ap fè. Jij, non, fò kite m pale, paske tout sa misye ap di yo la, tout se manti. Li pa bay manzè yon goud. Jij, imajine w, ou konprann? M fè m touche 1000 dola chak mwa. M gen madanm, m gen pitit, e m bay manzè 400 dola chak mwa pou timoun nan. Konprann? Jij la, Sa sa manzè ap vin di la? Li pa gen prèv. Kòman prèv la? Ey, mete l deyò pou mwen. Mete l deyò. Madam, lapawòl pou ou. Jij, ban m esplike w byen. Ou wè vakabon sa, li fin lage pitit la anndan kòf kè m. M bwote pitit la pou 9 mwa. M ba l tete pou 18 mwa. Kounye a, ou wè, bèl pitit mwen, 12 an l genyen. Li pa janm ban m on peni. Ni m pa janm wè l, m pa janm rele l. Tande m tande li marye, li gen lòt pitit, li gen madanm, m pa konn anyen. Bon w wè, pitit la gentan gen 12 an ou pa janm okipe l. Ou konnen depi timoun nan gen 18 an, ou pa ka nan child support ankò but dènye 6 an k rete a, w ap peye pou tout. E m pa bezwen wè w devan m nan ankò. Tande, chak mwa 800 dola. Sa l ye? Se lòt 2 timoun sa yo m genyen avèk ni madanm mwen. Se pou te konnen ou te gon timoun ou pou te take care. Kounye a w al marye. E lajan ou te konnen w genyen, ou te konnen lajan w fin kont. Ou pa tande w gentan gen 2 lòt 2 timoun. Chak mwa 800 dola epi madanm men kle machin nan, kle kay li genyen yo. Epi m fini a sa. Bon ou wè devan lalwa. M pral fè nou siyen, w ap peye 800 dola chak mwa. E witness ki te la yo, ou menm, w ap siyen anvan la konsa. Epi ou menm, mesye, m ap bezwen pou siyen la konsa. Ay jenn gason gen pwoblèm. Siyen non, ou pran tout tan sa. Mesye ou la mesye. Tout moun kanpe, paske kot la fini, case la fini, chak mwa 800 dola epi nou mèt dismiss. Nou mèt ale, nou pa bezwen wè figi nou la ankò. Mèsi jij, ann ale pitit. Pou m okipe pitit mwen. Lakay ou a m ta pral la. Men, kote w ye? M pa janm wè w non men. Pwoblèm wi menn, pwoblèm menn. Pwoblèm? Sa k pase? Apa w gen bwat nan men w la? Ah monchè yo menn, ou konnen w renmen Adidas menn. Se lakay ou a m ta pral la, m ta pral ofri sa wi menn. Yo men, yo, yo, pou 60 dola la m ka ba w la menn, paske yo menn. Bagay yo pa bon la menm ditou la Bro, that's Adidas, man. Yeah, yeah, yeah. M konnen sa w renmen men. Bro, this brand new. Yeah, tou nèf man, tou nèf. God damn, you said what? $60. $60? Yeah. Yeah, $60. Man, you my boy, you know what? M ap pran l pou 60 dola, wi. Yeah. Ah, monchè. Yo, ou pa t ap menm bezwen di m sa non, Ah, no, bro. Ban m di w bagay, paske ban m di w. It smells good. Yo, you ain't gotta say nothing, bro. This a hundred, you got change? Yo, m pa gen change, monchè. Yo, m pa gon dola menm. Yo, depi w wè chèk la tonbe bòdè pa m. Yo, yo, depi w wè child support la m pa gen anyen k ret nan men m. Menm yon gwòg, m p ap ka bwè avè l non. For real though? Sa m di w la, man. Man, bro, you know what? Keep that 40, bro. Yo, thanks, man. Appreciate you. We boys, bro. For life. For life, bro. I got your back. Yeah, no problem. Thanks. Sa k ap fèt la menm? Monchè, kounye a m kanpe yon kote la, m ap tann yon moun ki te sipoze pote yon kòb ban mwen la. M gen prèske 30 minit depi m ap tann manzèl poko janm ka pot kòb la ban mwen. A, ou konnen papa, yon vye fanm m gen m jwenn k ap swen m papa, ou konn bagay yo. M pa travay ankò menn, nan moman papa, m t ap fè 2 djòb, m kwit. M pa gen tan pou bagay sa yo menn. M wè fanm nan k ap vini la, m ap rele w ankò tande baz. Bèl zye, bèl bouch, souri anj. Li gon jan l mache fò gason pou pa rele oum. Lè l pran lari tout fanm jalou, tout nèg pran tiz. Li dekontwole m, li fè m deng, li fè m friz. Oh my God, fanm sa son misyon enposib. Ah, yon ti trafik m jwenn sou wout la, yon ti trafik m jwenn. Ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale. Yon ti trafik m jwenn sou wout la, wi. M gon bagay pou ou, wi. Oh goodness. Ou kwè sa m la se sa mesye? Sa m pap ka kenbe pou kòm non. Men fò m fè misye konn bagay sa. Konbyen kòb li ye la cheri? Ou kwè 10 000 wi. Men cheri, men e pa kontra, e pa kontra sa m te gen, 10 000, sa m pral fè a 10 000 dola la cheri? Ah m konnen, m konnen, m konnen 10 000 li ye, men tande, tande, ban m yon ti tan, ban m yon semèn, yon semèn. Yon semèn sèlman? Yeah, yon semèn. Si m gentan jwenn li anvan sa, m ap pote l ba ou. Ou si ke mawozo ap bay kòb la nan Ah, m ap rele l, m pral rele l, m pral ba l presyon la, m ba l pawòl. Ou konn kiyès m ye, si w pa ban m rès kòb la, l p ap bon non. Ah, pa gen pwoblèm, foure l nan pòch ou. Mwen m pa bezwen tande afè non, foure l nan pòch ou. M ap pot rès la ba ou. Relax. Sa k ap fèt la menm? Yo, gon bagay la menn, so m pa ka kache di w li baz, paske menm ke m konnen bagay yo, kòman yo ye, kòman relasyon yo ye menn, men ou se pa m nèt menn, m pa ka kache bagay yo menn, monchè, antoulèka baz, pwoblèm menn, w ap depanse lajan w an ven menn, w ap redi pou granmesi menn, so, humm. Oh my God, lè l ap mache, san egzajere atè a fann an de, oh my God. Manzè ap fè m deplase la menm, so m pa konnen. Men m ap remake. Yo, Ah, m te di w sa, papa, li fèk drop 10 000 la ban mwen la. E kontra 20 000 m te gen avè l, men l di mawozo ap bay rès kòb la nan yon semèn ankò. So, m ap tann pou m wè kòman bagay yo prale, paske manzè konnen si l pa ban m rès kòb sa, bagay yo p ap bon pou li. Ah, ou bon konn kiyès, ou konn kiyès ki Gazzman nan men. Ou wè m son bagay, son. Oh, eh, oh, m renmen pitit mwen. Atis la. Ye, ye, sa k ap fèt la, baz? Ah, anfòm, nou gon bagay, wi. Ah, ou konnen. Sou la, ou pran kèk bèl kout penti la. Ah, ou konnen, men. Se sa, men. Ou konnen, m ap degaje m. Oblije, men. Sa k ap fèt, m pa tande w menm non, men. Ou konnen nèg la ap gade, men. Move lavi a k ap maltrete nou. Ah, ki move lavi konsa? W ap fè lajan, men. Ki bagay lajan misye ap pale la? M ap fè lajan, lajan pa itil mwen anyen non, bòdè. Sa k pase, baz? M ap peye child support, men misye ap di sa k pase. Fanm nan mete w nan child support, men? Bon, men. Fanm nan mete m nan child support, men. Yo, sa w deside fè nan ka sa menm? Yo baz, m pa gen lòt solisyon menm. M pral Ayiti pou manmzèl menm. W pral Ayiti? M pral Ayiti pou li monchè. Sa di w pral Ayiti ou pral touye manzè? Ah, m ap tiye l, m ap elimine l. Monchè, ban m di w yon bagay, ban m ba w yon konsèy menn. Si te mwen, ou menm menn, se Bondye m t ap rele menn. Ah, monchè, Bondye pran twòp tan bòdè, m pa rele Bondye. M pral Ayiti pou li la, m konnen tap tap, mon vizè ouvè pou li. Adje baz. Misye ap pale. Mwen ou baz, se Bondye m t ap rele menn. Pase al Ayiti a p ap regle anyen pou ou menn. Al Ayiti w al touye manzè menn, pitit la menn pral rete san manman baz. Si te mwen ou menm baz, m t ap rele Bondye menn pou Bondye ta di yon mo sa nan sa. Petèt manzè ta retire w nan child support la menn. Monchè, yo, mwen k manman l, ou k papa l, oke. Monchè, m pral Ayiti, m ap tiye manzè, oke. Pase manzèl mechan twòp, m ap fè l peye bouch li. Monchè, m pa kwè se sa k solisyon an non baz. So, mwen ou menm menn t ap priye Bondye menn al legliz menn pou move lide sa te ka sot nan tèt ou. Bwòdè pa m, m sorry men tout, ou wè tout sa w ap di yo monchè, mèsi anpil, e lè w te wè. Yo, yo, tout sa w ap di yo, m pa vle tande yo monchè, m ale oke, m pral Ayiti bwòdè. Yo, m pral Ayiti, w ap, si se mwen ou menm m t ap lage sa, pa di m anyen bwòdè. Si se mwen ou menm m t ap lage sa nan men Bondye menn. Se bay Ayiti sa a, avan moun fè nou yon bagay se n al Ayiti pou li ale, afè epi, afè sans. Bon jan van k ap soufle, ti zwazo k ap chante, bèl sant pye kokoye, vini pou vin vizite. Touris yo mande anraje, o mòn se pou ou li ye, se fyète nou tout li ye, Molwàn yo ede m chante. Mòl Sen Nikola. Paradi Nòdwès la. Mòl Sen Nikola. Si w ret yon kote, si w ret yon kote, vwazinay pa vle wè w, gon dlo yo mare. Si w ret yon. Papa m tande yon moun deyò a wi. Al ouvè, al ouvè. M pa ouvè pou yo. Adye Bondye. M ap vini, m ap vini. Mezanmi. M pa tande yo. M pa tande yo. M pa chita. Si w ret yon kote. Ey, sa k mennen w bò isi a? Ebyen, pran, pran, pran. Pran, pran bay non. Pran, pran bay. Fò w bwè, jenn gason. Fò w bwè, fò w bwè. Papa pale avè n, pale avè n. Mwen anpil pwoblèm, jenn gason. Gen anpil pwoblèm. Bat kat la pou li papa, bat kat la. Ou gon pwoblèm fanm. Ou tande ou gon pwoblèm fanm. Ou gon pwoblèm fanm. Jenn gason ye, jenn gason ye, gason bon fanm. Ah pwoblèm, ou gon zanmi l k ap bay pwoblèm tou. Ou gon zanmi. De fanm, de fanm wi. Èske nou bay manti? Non papa e nou bay verite. Nou bay verite. Epi ok, isi a nou pa bay manti non. Non e sa mwen, sa mwen. Premye fwa m vini tou e li pa dènye fwa. Ay jenn gason gen pwoblèm. Mwen gen anpil malè nan lavi w. Si w pa t vin jodi a, w t ap mal pase. Ay gen de moun k ap ba w pwoblèm. De fi. De fi k ap ba w pwoblèm. De fi. W ap wè gen de bannann la. Pike toulède, toulède ap mouri. Ebyen, papa se yon sèl bannann wi ki genyen. Se yon sèl bannann. De bannann ki te genyen. Papa se, son, m gen manje ladann. Si m gentan manje ladann, papa nou pa ka fè bagay la avè l. Paske si m al fè bagay ladann, m ka mouri tou. Ebyen, ou gen yon sèl fi w ap ka touye, fò w chwazi. Yon sèl fi w ap ka touye jodi a, men. Èske ou vle mande w pike? Non, tanpri. Ou vle fè pou mwen, men. Pike, se pike yo di w pike, pike konsa. Ah wi, m santi l nan kè l, m santi l nan kè l. Ok, sa fini papa, sa fini. Papa misye fin pike bannann nan wi, sa fò mwen. Wè, l ap mouri, ou mèt kwè m. Papa, konbyen jou konsa? Konbyen jou w vle ba fanm nan? M pa menm vle ba l yon minit menm. Anben ou pa bezwen pè, li gentan pase deja. Avan misye rive laba, l ap jwenn li mouri. L ap jwenn li mouri, l ap jwenn li mouri, l ap santi yon bagay nan kè l. L ap mouri. Wè. Isi a nou pa jwe, e zonbi a papa, se n ap pa zonbi a, èske n ap bay misye? Ey jenn gason, èske w vle zonbi w bak? Papa m pa bezwen, m pa bezwen. Sa m te gentan fè a se te fè. Se jis koupe sèlman. Kòm ou fin touye moun ou pa bezwen zonbi a. M pa bezwen l. Kote ou pral met zonbi a? Papa ou gen kote ou mete l? Ou vle m kenbe jenn fanm zonbi sa? Kenbe l! Papa m pa bezwen l. Nou mèt kenbe l. Non, non papa nou p ap kenbe okenn zonbi la. Avan yè mwen bay zonbi yo manje deyò, yo manke bat mwen. Kounya zonbi fanm wi, zonbi fanm. Lè fi sa leve bat mwen anndan, sa m pral fè avè l? Ey, si w vle n kenbe zonbi a pase sa bò figi w jenn gason. M ap pase sa bò figi w. Pase zonbi, m pa gen okenn zonbi k ap sot nan lari vin bat mwen yè. Ey. Manke kase dan m wi papa. Ou mèt ale jenn gason. Ebyen, ebyen m mèt ale. E lajan ou pa pale de lajan avè l non. Si w pa vin peye jenn gason ap pase nan plas la tou. Nou kite w ale jodi a sèlman. W ap vin peye. Mèt kite. Ou mèt retounen. Ou ap vin peye. Nan konbyen jou? Nan 2 semèn papa. M pa menm bay 2 semèn mwen menm nan. Men menm yo rele zonbi anba. M ba w 2 semèn pou vin peye. Avan w rive Miami, moun nan ap gentan mouri. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok papa. Mèsi, mèsi. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil wi. Ok. Alright. Ok. N a wè ankò, ok? Pa gen pwoblèm. Ok. Mezanmi papa. Fò m fè vit la, lè ap rive la, m al nan pwogram nan la. M ap sòti, m p ap pèdi pwogram sa non. Lè a rive la, m fè vit pou m al nan pwogram nan paske m pa ka an reta menm. Pou pwogram sa la byen nèt a fini. Oh! Sa m gen la? Se pa se pwogram sa, oh oh! Mezanmi, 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 oh oh, sa k ap pase m la? Tèt fè mal sa, oh! Ban m vide yon ti dlo mezanmi, mezanmi. Gad yon bagay, woy, woy! Help! Help!